Byenvini nan fòmasyon sa ki pral montre w kòman pou kreye bous MetaMask ou epi pou entèkonekte l avèk X Infinity Vault platfòm nan. Premyèman, nou pral montre w kijan pou kreye bous MetaMask ou. 1, Kreye bous la. Louvri aplikasyon MetaMask, peze sou premye pa a, chwazi Nouvo bous. Tcheke kare a epi peze Mwen dakò. 2, Mete modpas la. Kreye yon nouvo modpas pou kont ou, tcheke kare a epi valide modpas la. Modpas sa ap sèvi pou debloke bous ou. Sekirize bous la. Peze sou Kòmanse, Montre epi sove 12 mo sekrè rekiperasyon an. 12 mo sa sere lwen pou pèsòn moun pa konnen l, sèl ou menm ki pou konnen l e sere l trè lwen. Trè enpòtan, ekri yo sou yon papye oswa pran foto, mete yo an sekirite. Katriyèmman, verifye sekirite a. Re-antre menm 12 mo yo. Peze sou Fini, Sove. Bravo! Bous ou a kreye avèk siksè. Dashboard MetaMask. Ou wè kantite lajan ki disponib, egzanp 0 dola, Eskane oswa kopye adrès Ethereum ou BNB ou pou resevwa lajan. Mete lajan nan bous ou. Gen 2 opsyon pou mete lajan nan bous ou. Premye opsyon an, achte kripto dirèk ak kat kredi oswa Apple Pay, etc. Dezyèm opsyon, voye Ethereum ou BNB depi yon exchange sou adrès ou. Vwala, nou fini! Koulye a, bous ou a pare pou itilize sou MetaMask epi pou entèkonekte l avèk X Infinity Vault ki se platfòm nan. Nou pral montre w kòman pou konekte bous MetaMask ou avèk platfòm X Infinity Vault la. Premyèman, w ap klike sou Home, pa anba. Dezyèmman, ou prale anwo, w ap klike sou non ou wè anwo avèk ti flèch ki desann anba a. Pwi w ap klike sou 3 pwen akote a. Pwi w ap klike sou adresse du compte. Lè w klike sou li, w ap wè adrès kont ou an, w ap klike sou copier l'adresse. W ap fè bak. Ou prale anba, w ap klike sou icône browser oubyen rechèch la. Ou prale la, ou pral tape X Infinity Vault. Oubyen w ap tape https://xinfinityvault.com. Pa m nan te deja la, m klike sou li, w ap wè li louvri. Aprè sa, ou prale nan 3 ti pwen ou wè ki anwo a, w ap klike sou li. Lè w klike sou li, w ap wè yon kote ki make Connect Wallet. W ap klike sou li. Epi w ap klike sou MetaMask paske se anndan MetaMask ke ou ye. Lè w klike sou li, l ap mande w adrès la ke ou te kopye a. W ap lage l, enben, w ap fè MetaMask konnen ke se ou menm, w ap klike sou deverrouiller. Epi w ap klike sou konekte. Enben, otomatikman ou fin konekte, w ap wè adrès ou a, li monte la. W ap wè adrès la se li menm ki la. Enben, w ap kapab desann epi w ap gade, epi w ap wè ou menm kont ou an a 0, paske ou poko mete anyen sou li. Si ou te gentan mete, w ap wè kont ou an konekte nòmalman, w ap wè tout bagay anndan X Infinity Vault. Pa bliye, lè w sou platfòm nan, gen 3 pwen ke w ap wè. Premyèman, w ap wè enfo. Dezyèmman, w ap wè deposit. Twazyèmman, w ap wè withdraw. Enfo, se pou pran enfòmasyon sou kont ou, konbyen kòb ou genyen, kòman kont lan ap mache, e sou X Infinity Vault. Dezyèmman, ou prale sou deposit, kote pou depoze kòb, ok, pou depoze fon sou X Infinity Vault pou fè akimilasyon. Twazyèmman, se withdraw, enben, kote nan withdraw la li menm nan, ou kapab fè retrè, e si ou vle, dè ke ou menm, e ou fin fè akimilasyon. Ok, e pou deposit la, ou prale isi, w ap rantre nonb de kòb ou genyen an, nonb de kòb ou genyen sou Ethereum ou oubyen sou BNB ou, enben w ap rantre kòb la la, w ap rantre nonb de kòb ou genyen an la, Apre sa, w ap fè deposit. Ok? E dezyèmman, withdraw, si w bezwen fè retrè, w ap klike sou withdraw, MetaMask ou, li mande w yon konfimasyon. Si se sou BNB w ap fè l, si se sou Ethereum nan w te rantre, enben, l ap fèt menm jan epi w ap klike sou konfime. Enben, si se sou Ethereum nan ou te envesti, w ap wè pa bò isi se BNB, enben, si se sou Ethereum nan, w ap desann anba, w ap klike sou Ethereum. Ok, w ap klike sou Ethereum, e dèke ou desann, w ap wè Ethereum nan ki monte pa bò isi, enben w ap wè info Ethereum nan, w ap wè deposit Ethereum nan, w ap wè withdraw Ethereum nan, ok? Enben se konsa, e dèke ou verifye pa bò isi, enben w ap wè konbyen, sa se konbyen kòb ou te envesti ki make pa bò isi, enben w ap wè e konbyen kòb ou fè, tankou moun sa, li fè 208 dola, men li te envesti 136 dola. Ok, de mèm tou, e si w ale nan BNB an, si w ale nan BNB an, w ap wè moun nan te envesti 178 dola, enben li rantre 290 dola. E pa bliye, e lè w envesti nan BNB an, e X Infinity Vault ap ba w 1 pousan chak 24 èdtan. Si w envesti nan Ethereum nan, enben X Infinity Vault ap ba ou 1.5 pousan. E si w melanje li avèk PaddySwap, PaddyPad, enben e X Infinity Vault ap ba w 3 pousan de kòb ou envesti a. Ok, si w bezwen plis enfòmasyon, ou kapab kontakte nou e ekri nou nan kòmantè a.